yo mete Jovenel prezidan kondisyon yo vle mete l la, nou ta prefere kraze peyi a nèt. Gade wè sa pase. Premye fevriye 1802, lè Leclerc rive Okap, li di Christophe pou l ba l vil la nan 24 è. Christophe di misye tonnè kraze m. Sèl jan pou m ba w vil la, fò m redui vil la an sann. E menm sou sann yo m ap konbat ou. Sa vle di kisa? Ou konn sa k pase? Sèl jan pou yo ta mete Jovenel prezidan ann Ayiti, se lè nou ta fin redui peyi an sann, e sou sann nan n ap konbat. Tansyon yo egize, pèp la pa pral negosye anyen, nou pap kapab janbe kadav moun yo pou n al negosye. Jodi a, la démission de Jovenel Moïse est inévitable. Fòk li demisyone. E si 10 è di maten rive l pa demisyone, bagay la pral pi di. E modòd la, se ranfòse barikad yo. Monte barikad mobilizasyon yo pi wo. Jiskaske Jovenel Moïse ale. E apati de 10 è di maten, se pou manifestasyon spontane kòmanse fèt nan tout peyi a. Se pozisyon sektè demokratik la. Nou pa visye, nou pap chèche djòb, nou pa grangou, nou pap janbe kadav frè n ak sè nou yo.